Wanna be where I can be me. Se yon bagay ki egzajere nan peyi Dayiti kounye a la, moun prèske pa konn sa pou fè. M pa dakò kondisyon an, kondisyon an pa bon. A chak revandikasyon pou nou ta fè l, se andedan faktori a pou nou fè revandikasyon an. Nou vin di tout fanm vanyan, tout fanm konsekan pou yo rele. Sosyete a li ye, potomitan fanmi an, se paske tout bagay k ap fèt se otou de fanm nan l ap fèt e avèk fanm nan. Fi se yon pyès enpòtan wi. Ou sanse se magi ou ye, si pa gen w nan manje a, li pa gen gou. Men menm lè nou pa jwenn nou, nou panse pitit nou dèyè ka jwi nan chanjman sa ki kapab genyen.